o nivo de sou komisarya, tou sou komisarya Kanal la. Donk, gwo aksidan ki fèt la, gen plizyè moun ki deja pèdi lavi yo, e gen yon lwil ki atè a, yon kamyon lwil, e yo deja transpòte plizyè moun pou ale nan San Fwontyè ki avni Charles Summer a. Ebyen gen prezans ponpye, anbilans ki la, men gen moun ki deja pèdi lavi yo nan aksidan sa ki fèt nan kafou, ke m kapab di kamyon ki nan kafou a, pi wo sou komisarya Kanapevè a, ou kapab konstate zanmi entènot ki ap swiv, ebyen se konsa sa ye, yon gwo aksidan ki fèt la, anpil moun deja viktim pa aksidan sa, nou remake gen ponpye ki prezan sou Kanapevè a la. Anpil dilijans ap fèt pou kapab sove vi lòt moun ki pa gentan poko moun yo. E gen yon bis tou, se machin, gwo kamyon sa, men nou ki frape avèk yon ti bis ki te ap pou travèse Kanapevè. Men n ap avanse pou kapab fè zanmi entènot yo wè kijan bis la li menm li kraze, kòman sa li menm li ye. Men ni. Men bis la, sa se bis la, bis la ki kraze. Pou ale bagay sa, pou ale pye anba sa. Bis la kraze nèt. Te gen moun devan. Sa tou. Sa se bis la, zanmi entènot, bagay la ki vrèman grav o nivo de Kanapevè, anpil moun blese, plizyè moun pèdi lavi yo, nou pa konn bilan, nou pa konn efektif la pou le moman, men nou kapab di gen plizyè moun ki pèdi lavi yo nan aksidan sa ki fèt sou wout Kanapevè lan, yon kamyon ki al frape avèk yon ti bis. Bis la ki vrèman kraze. Bis la ki kraze, devan bis la, gade anndan bis la. Sa se grenn tenis pasaje yo ki te nan bis la. Nou pa konnen èske se bis ki asire transpò Petyonvil, Pòtay Leyogàn yo, nou pa konnen. Anpil moun prezan vin pote solidarite yo avèk moun ki nan bis lan. Vwala, gen yon dam ki atè a ki pèdi lavi l. Yon dam atè a ki pèdi lavi l, nou pa konn si li te nan kamyon an oubyen si li te nan ti bis la, men nou pa kapab fè zoom sou li akoz nou konnen Facebook pa dakò imaj mò, imaj san. Nou pa kapab fè zoom sou mò a ki atè a, gen yon dam ki atè a, yon dam ki atè a ki pèdi lavi l, yon dam, yon gwo dam. Ebyen, se konsa sa ye, zanmi entènot o nivo de Kanapevè. De fason aske nou menm n ap pèmèt kijan sa ye nan moman ke n ap pale la a, se aksidan sa a. Kamyon an pèdi fren depi mòn Kanapevè, ebyen li vin al frape ak bis sa. Gen yon moun ki atè a, nou pa kapab fè zoom sou li, sot raple sa pou tout entènot k ap swiv nou nan moman n ap pale la. Nou pa konnen si se bis ki asire transpò Kanapevè, se yon bis ki asire transpò Petyonvil Pòtay, oubyen si se yon bis ki fè Boudon, ki t ap moute sou, ki t ap ale moute sou Boudon, ki t ap desann tou, nou pa konnen, ebyen, bis la nou remake ki la. anpil kriye nan moman n ap pale la. Anpil moun ap vin chache fanmi yo, zanmi yo ki te sòti ebyen. Se konsa sa ye o nivo de Kanapevè. O nivo de Kanapevè. Se konsa sa li menm li ye Kanapevè nan moman n ap pale la. Ou elèv lekòl sa ye menm? Elèv lekòl? Elèv lekòl? Elèv lekòl sa ye? Ok, sa fè yon dezyèm moun nou remake ki mouri. Se yon jèn gason.